Bonsoir tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo video pou nou. Avan m kòmanse video a, m ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abone m yo. Pa enkyete nou de figi m, figi m make fatig. Li 1h17 AM se lè sa m ap filme video sa. Video sa jodi a se yon video ki sponsorize pa Jewelry, I think so. E se yon konpayi ke m ap travay avè. M pa konn vrèman byen pwononse mo a, m ap ekri li pou nou nan ekran an e ke nan al wè l. M ap mete website la pou nou. Se yon konpayi ki vann yon pakèt bèl bagay, yon pakèt bèl bijou. Ou ka pèsonalize yo, ou ka ajoute foto, epi li vann lòt bagay tou pou dekorasyon kay, bagay ki gen limyè, li vann dra pèsonalize, li vann sak zòrye pèsonalize. E li vann yon pakèt bèl bagay pou fèt papa pral rive la, w ap ka monte sou website sa e ke pou òdè kado pou mari w, pou papa w, pou frè w, pou yon zanmi. Donk, m pral prezante nou kisa ke yo voye pou mwen e ke m ap mete link lan nan deskripsyon an. Pa ezite al gade link lan, mwen pote kòd pou nou kote ke mwen gon discount code pou nou ki se Achte 2 w ap jwenn 10% off, achte 3 w ap jwenn 15% off, e achte 5 w ap jwenn 20% off. M ap mete kòd la pou nou, donk pou itilize kòd la pou ka jwenn discount lè ke w monte sou website la e ke ou plase order pa w. Donk jodi a mwen pral montre nou kisa ke mwen resevwa de konpayi an. Ya, m te gentan, sa se box la, m te gentan ouvri youn paske m te gon bagay m t ap tann ladan l. Kè m te cho, m te bezwen wè kòman li ye, donk m pral montre nou. Premye bagay m vin prezante nou de konpayi an, se yon necklace. Men kòm, donk se yon chèn ke mwen pèsonalize avèk non timoun yo, nou konnen ke m gen, m fè, m pa ka di, m fè 2 pitit, donk, e se chèn sa gen non timoun yo ladan l avèk non m ladan l. Li vrèman bèl guys, se pou sa m te ouvri, kouri ouvri box la, paske mwen pa t ka tann pou mwen te fè, pou mwen te, m pa t ka tann pou mwen te resevwa chèn sa lè m wè l vini. Li vrèman bèl. M ap bare non Pumpkin, sa se non Jayden ki ladan l. Epi nou yon ti kè la ki ekri Mom. Epi chak ti grenn sa yo reprezante dat de nesans fèt timoun nan. Ok? Epi lè w vire li konsa, li ka move. Lè w vire li konsa, w ap wè pati sa anlè la, se non Pumpkin ki ladan. Lòt detay ankò mwen sezi de chèn nan ke m sezi, m pa t panse si l te genyen, se ke ou ka bay pèsonalize yon lòt bagay ou mete anndan l si w vle, paske li ka ouvri. Ou wè? Li ka ouvri, guys. Li ka ouvri. Li vrèman, vrèman cute. Ouvri, guys. Li ka ouvri. Li vrèman, vrèman cute. M poko eseye l. M te vle anvan m te pote l videyo a pou nou. M te vle anvan m te pote videyo a pou nou pou m te fè yon semèn oubyen 2 semèn avè l. Donk mwen pa vrèman gen tan, m di pandan m gen ti moman an, ban m tou pwofite filme videyo a. M panse ke nan mwens nan 2 oubyen 3 semèn, m a di nou kòman ke li ye. Nou pral wè chèn sa nan kou m tout tan. Nou pral wè l nan kou m tout tan. Li vrèman cute. Li vrèman bèl, epi jan sa fèt la, tout ti detay yo, et cetera. Li vrèman bèl. Lòt bagay ankò ke mwen pote pou nou, se yon bagay mwen te achte pou fèt papa. Donk, thanks God li gentan vini anvan fèt papa rive. M te achte li pou m te bay papa Pumpkin. E ke nou pral ouvri l avè m pou nou ka wè kòman l prezante. Pa m nan prezante konsa, m ekri non papa Pumpkin ladan l. Sa w ap achte a, ou ka ekri diferan non ladan l, ou ka mete dad, ou ka mete daddy, ou ka mete non moun nan, et cetera. Mwen, m te jis pran li, m te mete non Fabrice ladan l sèlman. Waw! Li bèl! M pral limen l pou nou paske li gen limyè ladan l ou ka limen l. Oh! Li vini ak tout kab USB l. Li parèt. M renmen ti nounous lan ki ladan l lan. Li vrèman, vrèman bèl, guys. Li vrèman cute. Epi, li gon wood anba l. Kòmsi bwa sa, ou ka mete li chita sou nenpòt bagay, ou mete li nan salon, nan chanm ou, tout bagay. It's cute, li vrèman bèl. Pa bliye pase sou website la guys pou pase order pa w e ke mwen pote discount code pou nou. Si w achte 2, si w achte 2, w ap jwenn 10% off, kòd la se RB1. Si w achte 3, w ap jwenn 15% off, kòd la se RB2. Si w achte 5, w ap jwenn 20% off. Kòd la se RB3. Kouri sou website la, fè kòmand pa w, plas lanp diferan modèl, achte pou fè mari w plezi, achte pou fè yon zanmi plezi, achte pou fè papa w plezi, achte tou pou fè tèt ou plezi. Mwen di mèsi avèk Jolly ki te sponsorize videyo sa. Se la ke mwen mete fen a videyo a. Pa ezite kòmante, abòne, pataje. Mwen di w bye e a trè byento pou yon pwochèn videyo.